Bonjour, bonsoir tout zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Jodi a, mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou. Nan videyo jodi a, mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Paske mwen wè gen anpil moun ki bay tèt yo pwoblèm pou sa ke moun panse de yo, pou sa, pou fason ke yo wè tèt yo, yo pa aprann valorize tèt yo. Ok, jodi a, mwen vin pote yon ti konsèy pou nou malgre m p ap pran tan, m p ap fè anpil tan, mwen jis vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Tande sa m pral di nou an byen. Tout moun ki pral tande videyo sa, tande sa m pral di nou an. Mwen menm ki te ou menm, mwen t ap aksepte tèt mwen jan m ye an. Paske aksepte tèt ou jan l ye an pa vle di ou pa gen objektif. Sa pa vle di non plis ke ou pa vle avanse. Li jis vle di ke pandan w ap goumen pou w amelyore lavi w, ou aprann renmen e valorize moun ou ye jodi an. Rezon. Paske ou sipoze sispann gaspiye tan w nan goumen pou fè moun plezi, nan goumen pou fè moun respekte w, nan goumen pou fè moun pran w pou sa w pa ye. Sispann gaspiye tan w, timoun, nou sispann gaspiye tan nan goumen pou fè moun respekte w, nan goumen pou fè moun renmen w, nan goumen pou fè moun aprann konn kiyès ou ye, pou moun pa di w nenpòt bagay, paske ou pa ka fè tout moun plezi, non. Tout moun p ap janm aksepte w jan w ye an, men se ou menm ki pou aksepte tèt ou jan l ye an, paske pèsonn p ap aksepte tèt ou pou ou, pèsonn moun p ap renmen tèt ou jan ke ou menm ou renmen tèt ou an, jan ke ou menm ou vle pou tout moun respekte w, ou vle pou tout moun konnen kiyès ou ye, pou moun pa pran w pou nenpòt bagay, pou moun pa panse mal de ou, men pa bliye, ou pa kapab fè moun pa di w nenpòt bagay. Paske nan tan n ap viv lan, menm si w fè tout sa pou fè moun plezi, gen moun ki p ap janm aksepte l, e pa tout moun k ap renmen w. Ou wè moun ki pa renmen w lan, menm si w fè tout, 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 tout bagay, pa gen yonn nan sa w ap fè an k ap bon pou li. Sa k fè sa? Paske l pa renmen w. Men ou menm, eseye poze tèt ou kesyon an, poukisa yon moun ou pa renmen m? Poukisa moun nan menm si l pa konnen w li pa renmen w? San ke ou menm ou pa fè l anyen. Men, eseye voye zye w tou pou kapab gade èske se pa jalouz moun sa jalouz de ou, hein? Paske m pa ka konprann, moun nan pa konnen m, moun nan pa konnen w, pou moun nan jis rete, a, m pa renmen entèl, poukisa l pa renmen w? Poukisa l pa renmen w? Ebyen pitit pa ou pa viv pou moun. Si ou pa viv pou moun, ou sipoze viv jan w vle l lan, ou sipoze viv jan ke w renmen l lan, ou sipoze viv yon fason jis pou fè tèt ou plezi, paske ou pa ka fè tout moun plezi nan lavi sa. Ou pa ka fè tout moun plezi, menm si w batay, menm si w goumen pou w kapab fè moun plezi, no, ou p ap janm ka sispann. Sèlman, m ap di w, se pa tout moun k ap woule avè w, k ap aksepte koule avè w. Sispann byen ak moun k ap tann bon van vante an. Men lè pou fè chabon, men lè pou fè chabon, fè dife ki p ap ede w vante cheri. Ou tande m? Sispann bagay sa. Se pa tout moun k ap woule avè w, k ap aksepte koule avè w. Sispann byen ak moun sa yo, ok? Mwen menm, sa m te kapab di w, anvan w fè yon zanmi, chèche konn ki tip de zanmi w ap frekante nan vi w. Chèche konn kiyès moun nan ye, malgre w p ap konn tout pa moun sa gen anba pye l, malgre w p ap konn. kisa moun sa pote, paske lè w rankontre moun sa, lè w rankontre zanmi sa, li ba w bon pawòl, li ba w bon jan. Tankou se Jezi Kris ki t ap pale. Men, pa bliye, pa gen Jezi Kris sou latè, non. Pa gen Jezi Kris sou latè, cheri. Ban m di w. Lavi aprann mwen renmen tèt mwen jan ke m ye an. Paske mwen pa viv pou moun. Mwen sipoze viv yon fason pou m kapab fè Bondye plezi. Sèlman, mwen pa viv pou m fè lòm plezi. Mwen pa viv pou m fè zanmi plezi. Mwen pa viv pou m fè mennaj plezi. Mwen pa viv pou m fè manman plezi. Mwen jis ap viv pou m fè Bondye plezi. Paske se sèl Bondye pou viv pou fè plezi. Epi tou, kite mele w on moun ap pale w mal. Kite mele w on moun ap panse de ou sa ki pa bon, sa ki pa vrè tou. Paske le pli souvan, moun nan jis gade w konsa, li envante yon pawòl de ou san ke li menm li pa konnen w vrèman. Li pa konn kiyès ou ye. Li pa konn ki tip de moun ou ye. Li jis wè w. Pwouve ke li pa kapab pa jwenn yon bagay pou l di, li pito envante sa ki fo de ou menm pou l kapab sal imaj ou. Pou l kapab fè w pa ka mache nan sosyete an. Men m ap di w, nan lavi, ou p ap janm konn destine w paske ou menm, lè w leve ou di, a, men kòman m ta vle viv, men kòman m ta vle ye, men ou pa janm konnen kisa Bondye sere pou ou. Dèfwa, pa gen moun ki konn destinasyon l vrèman. Paske, m sonje, lè w ap grandi, ou ka rankontre yon zanmi. Zanmi sa, ou di, a, jan m wè zanmi sa boule avè m nan, mwen ta renmen nou ret zanmi nèt, nou fè tout vi nou san nou pa gen kont, san nou pa janm nan dispit, sèlman n ap viv konsa, jan nou kòmanse l la. Men non, ou pa janm konnen alavni, kisa li kapab fè oubyen kisa w kapab fè l. Men sèlman, sèlman Bondye, paske Bondye li menm li p ap janm lage w, Bondye p ap janm abandone w nan kèlkeswa difikilte. E m ap di w, si w wè ou gen yon zanmi, ou poko ap travèse de difikilte ki kanpe ansanm avè w, moun sa pa zanmi w vre. Gen moun ki di l se zanmi w, li pa zanmi w. Li jis la pou l vin pran nan bouch ou. Li jis la pou l vin aprann de tout bagay ke w ap fè. Men moun sa pa zanmi w. Ou wè yon bon zanmi, yon bon zanmi, yon bon zanmi, gen bon zanmi ki plis ke frè, gen bon zanmi ki plis ke sè, gen bon zanmi ki plis ke manman. Sa k fè m di w sa? Paske gen zanmi w rankontre, zanmi sa prèt pou l ba l vi l pou ou. Zanmi sa, gen de aksyon zanmi sa fè devan w, ou pa ka imajine ke sa se yon zanmi. Sa ou kapab di li pa menm yon fanmi paske gen fanmi ki p ap sakrifye vi l pou ou, gen fanmi ki p ap kanpe nan difikilte w, gen fanmi ki p ap fè sakrifis pou ou menm yon fwa nan vi l. Men ou kapab jwenn yon bon zanmi, sa ki rele zanmi. E pa nan zanmi jounen jodi an, alò gen sa ki bon, m pa fin di tout. Gen sa ki prèt pou kanpe avè w nan tout bagay, nan tout, nan tout, nan tout bagay. Men m ap di w, ou wè lè w jwenn yon zanmi konsa, kenbe l fò, kenbe l fò paske zanmi sa yo ra anpil, yo ra, yo vrèman ra zanmi. Epi tou timoun, nou pa fè moun plezi, nou pa viv pou nou fè moun plezi, pito nou viv pou nou fè Bondye plezi pito, sitou nan tan n ap viv lan, nan tan sa a, pou mwen menm se la fin du monde, paske gen bagay nou konn ap tande, gen bagay nou konn ap gad nan televizyon, jounen jodi an se yo k ap pase devan zye nou. Kidonk, tout moun ki poko fè lapè avèk Jezi, tout moun ki poko fè lapè avèk Kris, mwen ta renmen nou fè l paske, alò m pa di nou se yon chwa ke li ye, men si n fè l, li t ap pi bon, olye nou te rete deyò an toujou, paske se sèlman Bondye ki vrè zanmi, e sèlman Bondye ki p ap janm trayi w, e sèlman Bondye k ap kenbe pwomès li anvè w, se sèlman Bondye. ki p ap janm lage w nan kèlkeswa difikilte. Paske Bondye li menm, li se yon Dye de konpasyon, li se yon Dye de gras. Si Bondye te menm jan ansanm avèk nou lèzòm, m kwè pa gen moun ki t ap rete ankò sou tè sa a. Èske n konprann sa m ap di nou an? Si Bondye li menm, li te menm jan ansanm avèk lòm, pa gen moun ki t ap rete sou tè sa a. E pa gen moun ki t ap fè byen avèk moun. Paske nou menm nou viv tankou chen manje chen. Nou tèlman, anfen, m pa ka imajine, m pa ka dekri vrèman ki kòman nou viv. Men, mwen menm, pe enpòt jan sa ye, mwen menm m ap toujou kenbe pou m ka viv, pou m pa viv pou m fè moun plezi, m ap viv pou m fè tèt mwen plezi, m ap viv pou m fè Bondye plezi, m ap viv yon jan konfòtab a Dye. Paske mwen wè jodi mwen pa konn kisa demen ap pote. Èske n konprann? Jodi an mwen an vi, m ap leve demen m anlè pou m di Bondye mèsi paske se gras a li menm ki fè m la toujou. Si tout tan sa m pase sou tè sa toujou, mwen ap respire, mwen ap viv an sante, gras a Dye, se yon gras Bondye fè m paske gen moun ki ta renmen nan plas mwen jounen jodi an, ki pa la toujou, ki gentan ale, paske Bondye te gen yon plan pou chak moun. Bondye gen yon plan pou chak moun, pa gen moun ki konn plan Bondye pou lavi l. Sa k fè nou menm, nou pa chèche fè moun plezi, pito chèche fè Bondye plezi. Konsa, m panse n ap viv yon vi ki mye. Epi pa vante tèt ou. Pa vante tèt ou. L ap pi bon, m panse. L ap mye konsa. Pa vante tèt ou. Anplis de sa tou, pa okipe w de sa moun ap di sou ou. Paske wè moun nan k ap di an, moun sa li menm se sa sèlman li fè pou l viv, paske se li menm ki manje l. San li menm, li p ap viv. Ou menm, travay. Tout tan moun ap pale, travay, travay pi plis, travay pi di pou w kapab reyalize rèv ou yo. Kwè nan tèt ou, kwè nan Bondye, konsa tou ou ap viv pou tout tan. Se tout konsèy sa ke m te gen pou nou jodi an. Mwen espere ke nou pase yon bon jounen. E mwen renmen nou anpil, pa bliye. Yon sèl bagay ou gen pou fè, se abòne avèk chanèl lan, pataje, kòmante, si toutfwa ou jwenn yon bagay ke w renmen nan videyo. Bye bye, bizou, bizou, à la prochaine.